Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tech Pam 509, nou konn sa l ye deja, non pa m se Robert e jodi a nou pral wè kijan pou fè yon drone vole. Nou pral fè l vole, nou pral wè kijan pou n fè foto avè l, kijan pou n fè l fonksyone e tout lòt bèl ti bagay li kapab fè yo. Donk, an nou swiv! Donk, jodi a nou gen avè nou DJI Mavic Zoom 2. Pou n kapab fè dwòn sa vole, n ap bezwen 3 bagay. N ap bezwen dwòn nan, n ap bezwen manèt, epi tou, n ap bezwen yon telefòn. Telefòn sa, se li k ap konekte a manèt la, ki pral pèmèt li kominike a dwòn nan e ki pral pèmèt li tou resevwa imaj ak videyo ke dwòn nan ap filme e l ap voye dirèkteman nan telefòn nan. Men anvan n fè l vole, fòk n rasire nou ke pa gen pyebwa sou tèt nou, fòk nou rasire nou ke kote l ye a tou se yon kote l ka vole, fòk nou rasire nou tou ke kote l ye a nou gen pèmisyon pou n vole la. Pa bliye, se yon dwòn li ye, se pratikman yon avyon li ye, donk li respekte menm règ ki genyen nan avyasyon. Sètadi, si w nan zòn ki gen avyon, zòn ayewopò, ou pa sipoze vole dwòn sa. Ou kapab vole l nan yon pak, ou kapab vole l yon kote sou yon teren ki vid, oubyen ou kapab vole l lakay ou tou, sou do kay ou. Donk, nou menm, nou pral fè l vole jodi a. Donk, n ap rasire nou 2 bagay. N ap rasire nou ke manèt la dechaj e n ap rasire nou ke dwòn nan dechaj. Pou n rasire nou ke dwòn nan dechaj, li senp. N ap gade la, dwòn nan vin avèk yon batri. Batri sa ki nan dwòn nan, w ap rann kont ke pou w mete l, w ap annik mete l konsa, epi pou w gade nivo chaj li genyen, w ap peze ti bouton sa, epi l ap di w nivo chaj la, w ap rann kont ke lè m peze ti bouton sa, w ap rann kont ke li vè, sètadi li full. Menm bagay la avèk manèt la tou. Pou n ouvè manèt la kounya, nou pral peze bouton sa, 1, 2, n ap kenbe l, epi n ap wè li ouvè. W ap tande l fè yon ti bri, sètadi ke l ouvè, epi l ap make connecting. Sou connecting nan, sa vle di l ap chache konekte a dwòn nan. Donk, nou pral ouvè dwòn nan kounya. Pou n ouvè dwòn nan kounya, n ap peze bouton ki sou tèt batri a. N ap rann kont ke m ap annik peze l 2 fwa, epi m ap kenbe l sou dezyèm fwa a. 1, 2, m ap kenbe l, epi w ap rann kont ke elis yo bouje, w ap rann kont ke kamera ap bouje la, w ap rann kont ke dwòn nan ouvè. Pa bliye, si w ta renmen konn plis enfòmasyon sou dwòn sa, ou gen kesyon pou mwen, ou ka toujou kite l nan kòmantè yo, m ap reponn kesyon nou avèk plezi. Donk, kite kòmantè ou ak kesyon yo nan pati kòmantè videyo sa. Nou pral gade pou n wè kijan n ka fè dwòn sa vole. An nou swiv. Pou n kapab vole dwòn nan, n ap bezwen telefòn nan avèk aplikasyon DJI la. Donk, aplikasyon DJI la rele DJI Go 4. E m ap annik ouvè aplikasyon DJI Go 4 la, w ap wè aplikasyon an pral konekte avèk dwòn nan. Donk, kijan pou m fè sa? Kòm se yon iPhone mwen genyen, mwen pral itilize kab sa. Kab sa w wè la a, se li mwen pral itilize pou m konekte manèt la a telefòn mwen. Donk, m ap annik konekte l la. Yon fwa ke m konekte kab la la, m ap konekte l nan ekran. Yon fwa ke m fin konekte kab la nan manèt la, kounye a m pral konekte l nan lòt tèt la nan telefòn mwen. Kounye a kab la konekte nan telefòn nan, w ap rann kont kounye a m ap annik ouvè manèt la, m ap peze bouton power a 2 fwa epi m ap kenbe l, l ap make connecting. So, yon fwa ke l make connecting kounye a, sa w pral fè, ou pral ret tann li konekte a dwòn nan, rasire w ke dwòn nan ouvè. Donk, kòman nou pral fè sa? N ap rann kont kounye a, nou pral konekte l a dwòn nan, epi n ap ouvè dwòn nan menm jan an tou. N ap peze l 2 fwa, epi w ap wè li konekte a dwòn nan. Kounye a, yon fwa ke dwòn nan ouvri e ou gen kat manèt la ki konekte a telefòn nan, ou pral ouvè aplikasyon ki rele DJI Go 4. Yon fwa ke ou ouvè DJI Go 4 la, l ap parèt konsa, l ap mande w pou kalibre dwòn nan. Donk, pou kalibre dwòn nan, se yon bagay ki senp li ye. W ap pran dwòn nan, w ap pran dwòn nan, epi w ap vire l adwat, jan li di w nan ekran an pou vire l. W ap fè yon wotasyon 360 degre avè l, epi w ap chavire l konsa kounye a, w ap fè yon lòt wotasyon 360 degre avè l pou w ka ede l kalibre. Donk, wotasyon 360 degre sa a, poukisa w fè l? Se pou ede dwòn nan konnen ki bò egzakteman li ye, ki bò pou l oryante l. Nou kapab wè la kounye a, mwen fin fè kalibrasyon dwòn nan. Donk, kounye a, si m bezwen vole l, m gen 2 chwa. Swa m peze ti bouton sa a ki nan ekran an, ti bouton sa a la, epi mwen fè konsa, slide to take off, oubyen swa m peze 2 bouton sa yo. Donk, nou pral eseye l premye fason an. Donk, si mwen slide li, w ap rann kont kounye a, dwòn nan ap leve, l ap pran altitid pou kont li. Kounye a, dezyèm fason ki gen pou w dekole dwòn nan, li senp. Donk, sa w ap fè, depi dwòn nan ouvè, epi li konekte a telefòn ou, rasire w ke tout bagay fèt, kalibrasyon fèt. Kounye a, w ap pran bouton sa ki agoch la, ki se rele joystick, n ap rele sa joystick, ok, bouton sa se yon joystick li ye, e bouton sa se joystick dwat, bouton sa se joystick goch. Donk, n ap pran 2 bouton sa yo, epi n ap peze yo nan direksyon opoze a. Nou ka peze yo konsa, epi w ap rann kont ke dwòn nan gentan kòmanse ap vire. Oubyen nou ka fè l konsa. Ok? Donk, yon fwa ke m fè l konsa, l ap etenn. Yon fwa ke m fè l konsa ankò, l ap reouvè. Donk, nou pral reouvè dwòn nan, n ap annik mete l adwat. Vwala. Epi w ap rann kont ke dwòn nan gentan ap leve. Donk, pou m fè dwòn nan leve, m ap itilize sa. So, sa m pral itilize, se joystick ki agoch la. Joystick ki agoch la, li la pou jere altitid, vitès avèk wotasyon. Tandiske joystick ki adwat la, li la pou jere direksyon. Donk, kòm nou pral bezwen altitid, w ap rann kont ke la, dwòn nan ap vire, elis li ap vire, li prè pou l vole. Donk, sa m pral fè, m pral pran altitid, m ap annik peze, m ap annik pouse joystick sa a wo, konsa, epi w ap rann kont ke dwòn nan gentan kòmanse dekole. Donk, jan n kapab wè nan entèfas sa a, yon fwa ke nou rive vole dwòn nan, dwòn nan ap vole, nou genyen 2 bouton ki esansyèl. Donk, nou gen 2 joystick sa yo ki la pou kontwole dwòn nan. Premye joystick la, li la pou l bay dwòn nan direksyon. W ap rann kont ke si mwen deside fè dwòn nan al agoch oubyen adwat, se li pou m peze. Tandiske joystick agoch la li menm, si m bezwen dwòn nan monte anlè, se li m ap itilize. Ann ale pou n wè. M pral peze sou bouton joystick la, epi n ap rann kont ke dwòn nan ap monte, dwòn nan ap pran altitid. Ok, m ka ale byen wo a dwòn sa, jan m vle, depi m peze l alèz. Donk, si m peze l pli vit, si m peze pi vit, w ap rann kont li monte byen rapid. Donk, si m bezwen l desann, m ap annik peze bouton anba a, epi w ap wè l ap desann. Ok? Donk, kounye a, si m bezwen gade agoch oubyen m gade adwat, m ap pouse joystick la adwat si m bezwen gade adwat, w ap rann kont ke dwòn nan ap vire ak tout kamera pou l gade adwat. Ok? Depi m peze bouton an, si m peze l fò, l ap vire pi vit. Donk, yon fwa ke m bezwen dwòn nan gade agoch, m ap peze joystick agoch la, m ap pouse l agoch, epi w ap wè ke l ap gade agoch. On ti bagay senp li ye. Donk, kounye a, si m bezwen dwòn nan al devan, w ap rann kont ke tout sa m fè, ok, m ap annik peze bouton an devan an, konsa, epi dwòn nan pral devan. Kounye a, si m bezwen l al fè bak, m ap peze joystick adwat la pa anba, epi m ap wè l ap fè bak. Nòmalman. Donk, w ap wè dwòn nan la, li la. Ok. Donk, si m bezwen kounye a l al agoch, m ap peze joystick la agoch, epi w ap wè dwòn nan ap fè agoch. Si m bezwen l al adwat, m ap peze joystick la adwat, epi w ap wè l al adwat. Donk, pratikman, se konsa direksyon an ye. Donk, nou prale byen wo pou n wè kijan l kapab vole wo. Ann pran altitid, n ap peze bouton anwo, n ap wè ke dwòn nan pral anwo, epi n ap fè l fè devan pandan n ap fè l anlè. Epi w ap rann kont ke l ap monte san pwoblèm. Youn nan bèl bagay ki genyen a DJI drone nan, se lefèt ke li genyen sensò ladan l. Sensò sa yo, yo la pou pwoteje l. Lè drone nan ap vole kounye a, jan w kapab wè la, gen yon pyebwa devan l. Donk, si m al eseye frape pyebwa sa, si m al eseye frape pyebwa sa, sensò ki ladan drone nan pral anpeche m frape l. Tant m ap vini pi devan, jan w wè m ap fè la, w ap tande l gen yon ti bri l ap fè k ap di m ke gen yon obstak devan l. Donk, si mwen al deside al nan pyebwa a, w ap rann kont ke yon fwa ke l rive devan pyebwa a, li pa vle avanse nan pyebwa a e l ap fè ti bri a pou di m tou ke gen yon obstak devan dwòn nan e ke dwòn nan pa dakò pou l fè devan pou l frape nan obstak la. Donk, se konsa dwòn nan mache. Donk, yon fwa ke nou rive nan sa, n ap oblije fè bak oubyen n al wo pou n depase pyebwa a. Donk, kounye a, ann al eseye fè dwòn nan fè yon ti vole, yon ti kal pou n wè kijan dwòn nan ka vole. W ap rann kont ke nan manèt dwòn nan, li vini avèk bouton sa yo. Bouton sa se avè l pou fè foto, bouton sa se avè l pou fè videyo. Bouton sa li menm, li pèmèt ou kontwole kamera dwòn nan. W ap gade la, w ap rann kont ke la, si m fè l fè anba, kamera ap desann, e si m fè l fè anlè, kamera ap monte. Donk se la pou sa bouton sa yo ye. W ap rann kont tou, li gen 2 bouton sa yo la ke w ka konfigire l ou menm jan w vle. W ap rann kont ke dwòn sa, li kapab zoom. Sètadi, si mwen pa egzanp, mwen deside rale imaj sa, m ap annik jwe a sa epi l ap zoom li pou mwen, san ke m pa bezwen antre ladan l. Si m peze bouton sa konsa, l ap zoom li pou mwen. Si m peze l konsa, l ap zoom imaj la. E si m peze l konsa, l ap zoom out. Ok. Nan dwòn nan tou, w ap rann kont ke ou gen yon ti map la. Map sa pèmèt ou konn kote w ye ak kote dwòn nan ye. Donk, si m bezwen konn kote dwòn nan ye, m ap wè l dirèkteman. M ka fè dwòn nan vin kote m apati de map la. M ka wè kote dwòn nan te dekole, kote dwòn nan ka ateri. Oubyen tout kote dwòn nan ap pase, ou kapab wè l san pwoblèm gras a map ki tou vin avè l la. Si m gen dwòn nan ki devan m, e ke dwòn nan, m ta manke di dwòn nan vin jwenn mwen, ok, e m di dwòn, si dwòn nan ap vini epi l wè l pral frape m, n ap rann kont ke l ap rete pou kont li. Gade pou wè, wè. A tout m ap peze pou m di l fè devan, li refize fè devan, poukisa? Paske mwen la, donk li pa vle frape m, paske m se yon obstak, donk li p ap fè devan. Kounye a nou pral eseye active track la pou n wè. Nou pral eseye active track la pou n wè kòman l mache. N ap rann kont ke m devan dwòn nan la, e dwòn nan di m ke li wè ke gen yon moun. Ann di ke m twò prè dwòn nan, se pou sa w tande ti bri sa. Donk kounye a m pral chwazi tèt mwen. Yon fwa ke m chwazi tèt mwen, dwòn nan wè m. Kounye a m pral di dwòn nan swiv mwen. W ap wè m ap kouri, dwòn nan ap wè tout kote m prale, e dwòn nan ap swiv mwen san pwoblèm. Ok? Dwòn nan ap swiv mwen san pwoblèm, paske l ap swiv mwen. C'est ce qu'on appelle active track. Sètadi tout kote m ye, dwòn nan ap ka gade m nòmalman. Kòm m yon ti jan twò prè l, se pou sa l ap fè bri sa. Men si m elwanye m, li p ap ba w pwoblèm. Donk m ap rann kont ke dwòn nan, m ap mache avè l, e li wè tout kote m ale nèt. L ap swiv mwen san ke m pa bezwen kontwole l. N ap rann kont ke dwòn nan ap swiv mwen tout kote m ale, l ap kenbe kamera a san pwoblèm. E si m bezwen rale yon zoom sou mwen, senp, m ap annik peze bouton sa, bouton zoom lan, w ap rann kont ke l ka zoom sou mwen san ke m pa bezwen vole dwòn nan. Donk se avantaj sa dwòn nan genyen. Ok, si pa egzanp m bezwen, m ka mache, w ap rann kont ke l toujou kenbe kamera sou mwen san pwoblèm. Ok, kounye a nou pral ateri dwòn nan. Donk pou n ateri dwòn nan, li senp. Ok, pou n ateri dwòn nan, li senp. N ap annik peze bouton anba a. N ap peze bouton anba a konsa. Epi n ap peze bouton an, l ap fè ti bri a. Epi l ap ateri tou dousman, san pwoblèm. Mèsi frè m ak sè m yo dèske n te regad videyo sa. Si nou gen kesyon sou dwòn nan, fè m konnen nan kòmantè yo, sa ap fè m plezi pou m reponn kesyon nou. E pa bliye, ret branche sou channel sa, klike sou abòne, subscribe, e pataje l ak zanmi w ak fanmi w. Mèsi anpil!